Hello, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, m ap montre nou kijan mwen bat farin pou m fè pizza. Pou nou kòmanse, n ap bezwen on ti kiyè sèl, n ap bezwen on gwo kiyè lwil doliv, n ap bezwen on gwo kiyè sik blan, on gwo kiyè sa yo rele yis la, men mwen pa konnen kijan yo rele l an kreyòl, men sa li ye, yo rele l active dry yeast. Men pake a, si n al nan makèt, nou ka wè pake a pou n achte l. Mwen gen on tas dlo kèd. Tanperati dlo a se 110 oswa 115 degre. Mwen gen 2 tas edmi farin blan. Mwen gen yon lòt demi tas ankò m kite pou lè m ap bat farin nan, si l manke pou m ka mete l. Apre sa, ann kòmanse ti videyo sa. Pou n kòmanse, n ap pran dlo kèd la, n ap mete l nan yon bòl fayans. Kounye a, m ap pran sa k rele yis la, m ap mete l ladan. W ap mete sik la k ap ede l e travay pi vit. Kounye a, m ap kite l poze jiskaske l ap kòmanse fè ti boul ki moute. N ap kite l poze pou 5 minit. 5 minit gentan pase, nou wè li kòmsi fè boul. Kounye a la, m ap pran lwil doliv la, m ap mete ladan. Ok. Mwen gentan mete sèl la nan farin nan. Kounye a, m ap mete farin nan ladan. Men n ap bat nou mete l ti kal pa ti kal. Ok. Fè pizza fasil, se farin nan ki pi pwoblèm nan. La, e pou nou retounen, m pral montre nou kijan mwen fè yon ti cheese pizza. Pizza fwomaj. Kounye a m ap annik brase l pou m ka kòmanse fè tout bagay kole. Kòmsi se yon pate n ap fè. Men m deja pwòp. M ap pran men m. M ka melanje farin nan a dlo a byen, byen. Si nou poko al swiv mwen sou Instagram, silvouplè al swiv mwen sou Instagram. Al swiv mwen sou Facebook tou, sou Twitter e sou Snapchat. M ap kite lyen an anba videyo a pou nou al tcheke. Mèsi davans. Ok, nou wè farin nan. Sa yo rele l do. Nou wè do a kòmanse fòme. Li kòmanse fè fòm nan. Kounye a m al travèse nan yon lòt kote pou m ka bat li byen bat. M ap pran yon ti farin, m ap mete l sou sa pou li pa kole. Kounye a, m ap annik itilize kat dwèt mwen, vire l, vire l. Ok, m ap pran yon ti farin ankò. Si nou renmen pizza, fè m konnen si nou renmen pizza, men mwen menm timoun mwen yo, si yo te ka manje pizza chak jou, maten, apremidi, swa, yo t ap fè sa. Men mwen pa dakò sa. Mwen renmen pizza tou wi, men mwen pa manje pizza toutan. Ok. Ou pa bezwen fè sa pou anpil tan. On bon 2, 3 minit. Ok. Kounye a mwen gen sa, mwen pral woule l. Epi m ap montre nou tou veso ou pral kwit pizza. Se nan sa yo, mwen gon piti, mwen gon gwo. Mwen pral woule l, kounye a m ap pase yon ti bè anba sa. Kounye a mwen pral mete sa sou li lè m fin woule pizza. Apre sa, nan lòt videyo a, mwen pral montre nou kijan mwen fè pizza. Annik pran sa konsa, ou woule l. Ok? Apre sa, sa se fen videyo a. Mèsi anpil, anpil paske nou gade videyo a. Silvouplè, si nou poko. abòne avèk chanèl la, abòne, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Jan m di nou an, kite yon comment anba pou mwen, di m si nou renmen pizza, si nou renmen cheese pizza, ki kalite pizza nou renmen. Pa bliye, m pral fè yon lòt videyo kote m ap montre nou kijan nou fè pizza. Mèsi anpil pase nou gade videyo an epitou. I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.